Hello, bonswa, kòman nou ye? Mwen salye nou dans le nom de Jésus, se yon privilèj pou nou fè videyo sa, pou nou remèsye chak zanmi nou yo ki pote, ki kontribye en un mot ansanm avèk nou sou chanèl Z Original. Mwen vin di nou mèsi. E n ap mande w tou kontinye abòne pou nou, kòmante, like. E se sèl fason ou kapab ede nou avanse avèk chanèl Z Original. Nou di w mèsi maten an, jodi an, mèsi paske ou pote kolaborasyon avèk nou. E n ap mande w kontinye ede nou pou nou kapab avanse. Brèf, nou salye chak moun ki pral gade videyo sa. Sa depan de lè ke w pral gade l. Nou di tout moun bonswa. Kòman sa va lakay nou? Kòman n ap kenbe? Nou vini maten an pou nou pale, pou nou pale de sa Bondye fè. Bondye fè anpil gwo bagay nan vi nou. E se sa k fè nou gen pou le devwa remèsye le Senyè pou tout sa l fè. Èske w pa wè le Senyè fè anpil bagay nan vi w, nan vi m, nan vi nou? Gen nan nou ki sòti ba anpil. Le Senyè al chèche nou, nou te meprize, maltrete, imilye. Le Senyè al chèche w, li vini avèk ou. Jodi an, si yo t ap konte moun, moun ka bezwen, moun ka rele, ou se youn ladan yo. Ou pa wè Bondye merite remèsiman pou sa, li merite remèsiman. E gen nan nou ki sòti an pwovens, an deyò, byen lwen, e gen kote nou ye jodi an, nou pa t panse nou te ka la. Men se gras a Bondye. Nou vin di ou toujou mete konfyans ou nan Bondye malgre sikonstans yo kapab vini. Menm lè sa k va reprezante devan w, plase konfyans ou fèm nan Bondye. Nou konnen, nan lavi nou antanke kretyen, antanke sèvant, antanke sèvitè, gen bagay k ap vini. Bagay ou pa t panse ki kapab rive sou wout ou. Men lè yo rive antanke kretyen, e toujou fè Bondye konfyans. Se sa k fè gen yon otè ki chante ki di nan nenpòt sa m ye, m ape fè l konfyans e m konnen l ap aji. Wi, li ap aji. E se la rezon pou lakèl, chè frè e sè e ami dan le Senyè, nou vin di w maten an, pa deplase konfyans ou nan Bondye. Menm lè tout moun sou kote ou ta kite ou, yo ta chwazi fè abandon de ou, yo ta abandone ou, yo ta lage ou, ou ta santi ou sèl, men pa janm bliye ou gen yon Bondye ki konn fè gwo mèvèy. Se sèl li menm, lè l di wi, pèsòn pa ka di non. E lè l avèk ou, ou pa bezwen pè, ou p ap branche nan wout la, ou p ap pèdi nan wout lan, lè se le Senyè ki mache avèk ou. Senyè a travay anpil pou nou egziste, pou nou ap viv toujou malgre gwo plan ènmi an te gen sou lavi nou. Senyè a devye yo, li pase avèk nou nan yon lòt dimansyon. Èske w pa wè Bondye merite louranj? Chè frè e sè e ami de partout, ou pa wè Senyè a merite egzaltasyon pou tout sa l fè nan lavi ou, nan lavi w, nan lavi m. Si nou ta pran rakonte sa Senyè a fè, sa t ap pase kèlke ane pou nou t ap bay temwanyaj kisa Senyè a fè, pou kote l pran nou, pou wout ke l fè avèk nou, pou nou vivan la, ou menm, pou vivan la, Senyè a bay moun nan plas ou. Poukisa? Gon èdmi k te kanpe, ki te tounen yon baraj, ki te tounen yon gwo wòch. Pouse wen a bò viktwa, li woule l, li kraze l an miyèt mòso, epi jodi a, ou kanpe toujou, moun bezwen w. Jouk ou menm tou. Se sa k fè, nou pa dwe mete nan tèt nou se paske nou te al lekòl. Nou pa dwe, paske valè moun ki al lekòl, valè moun ki fè etid klasik yo, ki fè etid inivèsitè yo, ènmi an gentan manje yo, yo gentan pami lè defen. Men ou menm, mwen menm, si nou la toujou, nou bezwen glorifye Bondye. Si moun bezwen w nan zòn kote w te sòti, se papa w, se manman nou ki te pi meprize, men Lesenyè leve tèt nou nan zòn nan. Ou pa wè pou ta di Bondye sa mèsi, ou merite pou di Bondye mèsi. An nou pa engra, an nou di Bondye mèsi pou lavi. Gen moun ki te fèt menm mwa avè w, menm mwa avè m, menm ane tou. Depi kèlke zane de sla yo gentan pase pa lamò. Ènmi an, yo pran nan kout poud, yo pran nan espedisyen, yo pran nan kout nanm, yo voye zonbi vin kase kou yo. Men mwen menm, mwen menm, ou menm, nou la toujou. Senyè a barikade nou. Kèlke ane, zanmi nou yo gentan ale, yo gentan devanse nou. Men ou menm ou la. An nou di Bondye mèsi. An nou egzalte l. An nou mayifye Bondye paske l fidèl. Nou prale lapriyè pou nou remèsye Bondye. Pè Toupwisan, le Rwa de glwa, mwen adore w maten an, mwen di w mèsi, mwen egzalte non w. Gloria a Dios, alelouya. Nou di w mèsi paske ou pa janm lage nou. Manman an konn di li ap avèk nou, ni lè sa bon, ni lè sa pa bon, li rive nan wout, li lage nou. Madanm konn di mari a, m avèk ou nan nenpòt sikonstans, mwen te prete sèman pou m rete fidèl avèk ou, pou m avèk ou nan tout sikonstans. Vin rive yon moman bagay yo pa bon, madanm nan konn lage mari l, mari a konn abandone madanm nan, paske l se lòm. Alelouya! Men ou menm Senyè, ou pwomèt nou, Amèn, amèn, ou avèk nou toulèjou, jiska lafen di mond. Wi, nou reyalize sa, ou avèk nou, ou bò kote nou, ou avèk nou nan bon jou, nan move jou. Zanmi an konn pwomèt zanmi an, se sèl zanmi sa a m genyen. M ap toujou avèk li nan nenpòt sikonstans. Ou mèt konte sou mwen, sè m, nan nenpòt bagay m ap kanpe avèk ou. Li vin jwenn yon lòt zanmi, li kapab, li rive lage w, li rive lage m. Ebyen, Senyè a, ou toujou avèk nou nan nenpòt sa n ye, ou pa janm abandone nou. E nou leve men nou pou nou rann glwa, lonè, egzaltasyon, alelouya. Pitit la rive nan wout, li abandone manman l, li abandone papa l, paske l se lòm. Kwake soufrans nou pase, kwake mizè, li rive nan wout, nan wout lan li abandone nou. Men ou menm, Senyè, ou toujou rete Bondye pou nou nan nenpòt sikonstans. Alelouya! Ou toujou rete Bondye pou nou nan nenpòt sikonstans. Se sa k fè nou vin di w mèsi, paske w ap veye nou. Ou kontinye ap veye nou. Ou kontinye ap gade nou, pwoteje nou, Senyè. E kantik la di, nou p ap pèdi nan wout la lè ou mache avèk nou. Nou vin mande w, Senyè, mache avèk nou. Mache avèk nou. Antre pou nou tout kote nou pa ka rantre. Pale pou nou tout kote nou pa ka pale, Senyè. Fè entèvansyon pou chak moun ki pral gade videyo sa e koute, Senyè. Genyen k bezwen w, genyen k nan yon tristès, genyen k nan yon dezolasyon, genyen ki santi lavi fini pou yo. Amèn, amèn. Men nou pote yo ba ou paske w se Bondye. L'homme de la dernière chance. Amèn. Se ou menm. Seyè, nou pote yo ba ou, nou remèt yo nan men w. Chak zanmi nou yo ki abòne avèk chanèl Zèt Original, nou remèt yo ba ou. E sa k pral kontinye pataje, like, kòmante pou nou, Seyè, ou va avèk yo. Seyè, nou nan men w, nou konte sou ou e n ap toujou konte sou ou. Seyè, barikade nou, sekirize nou. Nou konnen tan ap apwoche, nou bezwen w plis ke jamè. Nou bezwen w pou kenbe men nou pou n fè wout la. Amèn. Nou bezwen ou, Senyè, pou nou apiye sou ou. Lòske nou apiye sou ou, Senyè, nou byen kore. N ap mande w kore nou. Kenbe men nou paske lè a rive sou nou. N ap mande w tanpri, Senyè, avèk nou. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Bondye beni nou. Gras Senyè a kouvri nou. Se zanmi nou, Sè Belfort ki t ap priye avèk nou. Abòne, kòmante, like. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Ciao, ciao.